sijè sa menm ke n ap trete. 2021, ou pa ka rive sou mwen mal. Dans le nom de Jésus. Letènèl kanpe anwo, Letènèl kanpe anba, Letènèl kanpe agoch, Letènèl kanpe adwat. Ou pap ka rive sou mwen mal. Dans le Mezanmi dans le Seigneur, frè m ak sè m yo, ou menm k ap tande m nan minit sa, nou salye w nan non Jezi ki genyen tout pwisans lan, ki genyen tout fòs la. E nou di w mèsi paske ou mete atansyon ansanm avèk nou nan minit sa, ou ba nou aksè pa mwayen videyo a pou n kapab rantre lakay ou. Pou ou menm k ap tande nou e k ap gade nou pou yon premye fwa, nou se sèvitè w, Frère Dorzemé. E se toujou yon kontantman pou nou chak fwa n ap fè konesans ansanm avèk ou pa mwayen videyo yo. E n ap kontinye di w mèsi pou sipòte ou sipòte nou. E mèsi paske ou pataje videyo yo. E n ap di w mèsi paske ou lèse kòmènt. Lè ou kòmante anba videyo yo, donk sa ede nou pou nou kapab fè plis rechèch ou ba nou plis ankourajman tou. E nou di w mèsi e nou konnen w ap kontinye fè sa, e w ava kòmante, w ava lèse des mots d'une manière à ce que pou nou kapab grandi plis. E nou di w mèsi tou pou ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl lan. E nou santi vrèman ou pa lage nou. E ou abòne, ou kontinye fè sa, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab kouvri w. E nou apwoche ansanm avèk videyo sa. E nou pral, nou te di Bondye mèsi nan dènye videyo ke nou te lage an. E videyo sa nou pral deklare, nou pral deklare e kòman ane 2021 an li dwe vini pou nou. Nou pral deklare sa e nou pral deklare tout sa k ap fòje kont nou, tout move plan k ap prepare kont nou, nou pral deklare nan non Jezi ke Letènèl pare yo pou nou, ke Letènèl pare tout kou k ap monte, tout kou k ap prepare kont nou, nou pral deklare pou Letènèl pare yo. Alelouya, pou Letènèl pare yo, paske li di nan dans le psaume 23, le verset premier, li di, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Alelouya! Bondye se bèje nou. Nou pa manke anyen nan tout sans. Nan tout sans. Nou pa manke anyen nan tout sans. Li se bèje nou. Nou pa manke lajan, nou pa manke pwoteksyon, nou pa manke siveyans, nou pa manke anyen. Paske li se yon bon bèje. Li se yon bon bèje. Li pa yon bèje lè mouton an egare, oubyen lè bèt la lèse patiraj la, k ap di, bon, l a vini pou kont li. Li se yon bèje ki pral chèche bèt la, li se yon bèje ki toujou kouche tou pre pòt. Alelouya, tou pre pòt, tou pre chan kote l ap gade bèt yo. E nou menm, ann di l konsa, nou se mouton lakay Bondye. Bondye pa ka kite nenpòt vye lyon, nenpòt chyen anraje vin devore nou. Donk, se la a nou konsidere l, se la a Bib la di ke li se yon bon bèje. Li se yon bon bèje e li p ap lage mouton yo dans le vide. Li p ap lage mouton yo dans la rue. Li p ap kite mouton yo gaspiye. Donk, 2021 k ap rantre a, mes bien-aimés, nou pral deklare, nou pral deklare sou 2021 kòman l dwe vini pou nou. E kèlkeswa maladi k ap prepare kont nou, nou pral deklare pou Letènèl bloke l, kèlkeswa sa l ta ye a. E nou deja deklare pou Letènèl bloke l, pou Letènèl pare, kèlkeswa kou ki t ap monte. Pa bliye, mes bien-aimés, nou, avèk fòs n ap batay la, nou p ap batay avèk lachè e le san. Bib la di sa. So, moun n ap batay la, se yon moun ki envizib. E se yon moun ki ta renmen wè lòske nou nan povrete, lòske nou nan mizè, nou nan soufrans, lamaladi soti pou gaspiye nou. E youn nan deklarasyon, frè m ak sè m yo menm k ap tande m, e nou ta renmen ke ou fè, se deklare kèlkeswa maladi k ap fòje kont ou, kèlkeswa maladi k ap prepare kont ou nan ane 2021 k ap rantre la, se pou Letènèl brize yo, se pou Letènèl bloke yo, se pou Letènèl aneyanti yo, paske Bondye nou an, frè m ak sè m yo, pi gwo ènmi yon moun te ka genyen, pi gwo ènmi yon moun te ka genyen, se lamaladi. Alelouya! Se pi gwo ènmi yon moun te ka genyen. Lamaladi se ènmi jire de lòm. Maladi se youn nan bagay m konnen, m santi anpil moun ap konprann e deja konprann sa m ap di a. Se sa k fè nou mande w, se pou w pa aksepte nenpòt bagay nan men ènmi an. Ènmi an ka gen plan l ap fè kont ou, li ka gen plan l ap fè kont pitit ou, li ka gen plan l ap prepare kont madanm ou, li ka gen plan l ap prepare kont, alelouya, kont mari w, li ka gen plan l ap prepare kont manman w, li ka gen plan l ap prepare kont papa w. Ebyen, atravè videyo sa a, nou deja deklare tout plan k ap fèt kont nou, tout zam k ap prepare kont nou, kèlkeswa sa l ye a, nou pran otorite nan non Jezi, nou kouri dèyè yo, nou brize yo, nou gaye yo dans le nom de Jésus-Christ. Alelouya! Alelouya! Se pran pozisyon w nan minit sa a, pran pozisyon w, nou pral deklare, nou pral mande Letènèl pou l kapab pare kèlkeswa kou k ap monte kont nou, kont pitit nou, kont fanmi nou, pou nan ane 2000, alelouya, 2020, 21 an, nou pral deklare pou Letènèl brize yo. Nou pral deklare, nou pral deklare, padon, pou Letènèl pare yo. Nou pral deklare pou Letènèl, gade, pou Letènèl fonn yo dans le nom de Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Et que yo swa comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que wout yo swa ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Nou pral deklare nan minit sa, kèlkeswa difikilte ane 2021 an t ap prepare, ènmi an ta prepare pou vini avèk li kont nou. Alelouya! Nou pral deklare se pou Bondye pran yo depi nan gòje. Alelouya! Pa bliye, mes bien-aimés, se pare w pou labatay. Pare w pou lagè. Paske nou sot fè yon ane 2020 la, se nan gè nou te ye, se nan batay nou te ye. Nou nan batay avèk lamaladi. Nou nan batay avèk espri malen an. Nou nan batay avèk les méchants, les malfaiteurs, e ki pa renmen pèsòn moun avanse, e ki pa renmen pèsòn moun grandi, ki pa renmen pèsòn moun, ki ta toujou renmen lè moun ap viv dans la pauvreté. Men byeneme, m pa konn si w wè sa. Ou pa dekouvri, ou pa reyalize, toutotan w te atè a, pyès moun pa t janm wè w. Men, ann pran egzanp lan konsa, ou pa konn ap gade yon match, yon foutbòl k ap jwe, epi kou boul la nan pye, kou boul la pa nan pye w, ann di se ou menm k ap jwe boul la, kou boul la pa nan pye w, pèsòn moun pa wè w, pa gen lòt jwè ki wè w, ènmi an oubyen ekip ki anfas ou a l pa wè w. Men kou boul la vin nan pye w, w ap wè tout Tou le, non, tout 11, alelouya, tout 11 eki, jwè ki sou tèren k ap, w ap jwe kont yo a, zye yo tout brake sou ou. Kisa m vle di pa la, frè m ak sè m yo, ou menm k ap tande m? Ou pa konn, ou pa wè lè w te atè a ou t ap trennen, lè w te atè a ou te nan pousyè a, ou pa t menm ka leve yon pen met nan bouch ou, lòske w potko gen travay, ou te konn ap mande prete, Pa t gen pyès moun ki te wè w. Pa t gen pyès moun ki te konn wè w, pa t gen pyès moun ki te menm ta vle salye w, vwa pou yo ta rele w nan telefòn pou yo ta mande w kòman w ye. E kounye a, ou pa wè kou Bondye kòmanse ap fè wout avè w la, kou Bondye kòmanse ap leve w la, epi se lè sa a gen yon seri de moun ki kòmanse wè w, yo menm kòmanse ap pale w mal, yo kòmanse ap kritike w, yo kòmanse ap trete w mal. Se balon an t nan pye w wi. Alelouya! Ou pa wè kou balon an pa t nan pye w, lòt jwè yo pa t janm wè w? Ou pa wè pandansetan balon an nan pye w, tout 11 jwè ke wap ou ki anfas ou yo, tout 11 jwè ki sou tèren an, ki pa nan ekip ou a, ou pa wè zye tout brake sou ou, tout vide sou ou, se balon an, se ou se beni ou kòmanse beni an, ki fè w wè tout moun kòmanse ap pale w mal, tout moun kòmanse ap fè tripotay sou do w, tout moun kòmanse ap fè konplo sou do w, tout moun kòmanse ap fè montay sou do w, ou pa wè se beni ou kòmanse beni an ki fè w gen tout montaj sa yo sou do w, tout montaj yo, y ap monte yon seri de plan sou do w. Se beni ou kòmanse beni an wi. Ebyen prepare w, prepare w. Nou pral deklare pandan ane 2021 sa k ap antre a, tout montaj k ap fèt sou do nou, tout zam, ann ale, nou kòmanse, ann ale, ann ale. Deklare sa, deklare sa. Tout zam nou deklare, madam ou menm k ap tande m, zanmi m ou menm k ap tande m, kèlkeswa tout montaj k ap fèt sou do w, nou deklare nan non Jezi, yo anatèm. Nou deklare nan non Jezi, yo san zefè. Nou deklare nan non Jezi, nou brize yo, nou gaye yo dans le nom de Jésus. Alelouya. Leve men w, leve men w kèlkeswa kote w ye a, leve men w, deklare sa. Kèlkeswa sa k ap prepare, kèlkeswa sa k gentan fèt kont ou menm, kèlkeswa maladi k ap monte kont ou menm pou ane 2021 an, Nou pran otorite nan non Jezi, nou gaye yo, alelouya, nou gaye yo, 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 nou brize yo, nou brize yo, nou brize yo, nou brize yo, nou deklare se pou Letènèl pare yo, se pou Letènèl egòje yo, tout move plan k ap fèt, tout batay k ap monte kont nou, tout lame monte k ap monte kont nou, tout aksidan k ap prepare kont nou pou ane 2021 an, nou pran otorite nan non Jezi, alelouya, nou pran otorite nan non Jezi, nou gaye yo, yo gaye, yo gaye, yo gaye, yo gaye dans le nom de Jésus. Ke nou deklare tout aksidan k ap prepare kont ou mesye, tout aksidan k ap prepare kont ou madam, nou deklare nan non Jezi, Kèlkeswa montaj k ap fèt la, kèlkeswa move plan k ap fèt la, kèlkeswa konplo k ap prepare pou, alelouya, pou ane k ap rantre a la, pou ane a menm k ap fè aparisyon l nan, nou pran otorite. 2021, ou p ap ka rive sou mwen mal. Nou deklare sa, deklare sa, deklare sa. Se sijè sa menm ke n ap trete. 2021, ou pa ka rive sou mwen mal. Dans le nom de Jésus. Letènèl kanpe anwo, Letènèl kanpe anba, Letènèl kanpe agoch, Letènèl kanpe adwat, ou pap ka rive sou mwen mal, dans le nom de Jésus. Kèlkeswa plan k ap prepare nan 2021 an kont manman nou, yo anatèm. Kèlkeswa, madam, madam, deklare sa, deklare sa, ou yo anatèm, maladi ou anatèm, aksidan ou anatèm, alelouya, lapovrete ou anatèm, kèlkeswa plan li a ou anatèm, oh, ou anatèm, ou anatèm, konplo ou anatèm, alelouya, montaj ou anatèm. Kèlkeswa sa k ap fèt la, li anatèm, li san zefè. Glwa a Jezi! Ou pa ka rive sou mwen, ou p ap ka rive sou manman m, ou p ap ka rive sou papa m. Ou prale madanm, li pa ka rive sou ou. Leve men w, leve men w, deklare sa. Maladi ou pa ka rive sou nou. O non de Jezi, ou anatèm. 2021, Letènèl gen kontwòl ou. Li gen kontwòl ou mwad janvye. Letènèl gen kontwòl mwad fevriye. Letènèl gen kontwòl mwad mas. Letènèl gen kontwòl, alelouya. Li gen kontwòl tout mwa k ap rantre yo. Li gen kontwòl, alelouya. Janvye, Letènèl an kontwòl. Fevriye, Letènèl an kontwòl. Mas, Letènèl an kontwòl. Avril, Letènèl gen kontwòl ou. Letènèl gen kontwòl ou. Letènèl gen kontwòl ou. Letènèl gen kontwòl ou. Ou p ap ka rive. Ou p ap ka rive. Me Letènèl gen kontwòl ou tande. Jwen Letènèl gen kontwòl ou. Jiyè Letènèl gen kontwòl ou. Alelouya. Alelouya. Letènèl gen kontwòl. Out Letènèl gen kontwòl. Septanm Letènèl gen kontwòl ou nan 2021. 2021, mwa desanm, nou pran otorite nan non Jezi. Ou pap ka rive sou nou mal nan 2021. Letènèl gen kontwòl. Mesye, Letènèl gen kontwòl. Madam, Letènèl gen kontwòl. Pou ti bebe w la, Letènèl gen kontwòl. Anyen pap ka rive, paske filè a chire deja. E nanm ou chape. Alelouya. Otè a di, mon âme s'est échappée du filet de l'oiseleur. Le filet s'est rompu. Alelouya. M deklare, ou brave tout zam k ap fèt kont ou la, tout plan k ap monte kont ou la, tout konplo k ap monte kont ou nan 2021, nou deklare Letènèl brize yo, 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 brize yo. Gade, kanpe, kanpe, pran otorite sou yo. Ou mache sou lamaladi, ou mache sou aksidan, ou mache sou lamen monte, ou mache sou akolad monte, ou mache sou tout pwazon, ou mache sou ekspedisyon. Pa gen anyen k ka rive sou ou. Ou se atake y ap atake w, paske ou kòmanse beni balon an nan pye w. Se sa k fè w gen tout jwè sa yo, ou gen tout ènmi sa yo k pati dèyè w. Men kanta pou beni, fò w beni. W ap kontinye beni, w ap kontinye beni, w ap kontinye benyen nan gras la. Alelouya! Paske Letènèl se bèje nou, se li k ap mennen nou, se li k ap kondwi nou. Nou deklare nan 2021 sa, nou deja reyisi. Nou reyisi nan non Jezi. Nou travèse tout vale ki ta konprann pou vin monte, pou vin kanpe devan nou. Tout montay, nou deklare, tout rivaj, tout rivyè. Alelouya! Pwisans Bondye ba nou fòs pou nou mache sou yo. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Nou deklare tout zam k ap fòje kont ou, madam, yo san zefè. Se pa san rezon otè a di li kache anba sa yo a. Nou an sekirite kont tout plan mechan yo, konplo sou do nou, o divizyon sou do nou, tout sa k ap fèt sou do nou, yo p ap ka reyisi paske nou kache anba san ayo a. Frè m ak sè m yo, nou kache anba san ayo a. Nou an sekirite kont tout plan mechan yo. Nou an sekirite kont tout plan baka yo. Kèlkeswa sa k ap fèt kont nou, yo p ap ka reyisi paske nou kache anba san ayo a. 2021 an, Letènèl gen kontwòl li, li pa ka rive mal sou ou. Alelouya! Konbyen moun k ap deklare pawòl sa a? 2021 an, Letènèl gen kontwòl li. Li pa ka rive mal sou ou, madam. E doktè, 2021 an pa ka rive mal sou ou. Madam, ou menm k ap travay nan otèl la, 2021 an, li pa ka rive mal. Kèlkeswa kote w ap travay la, e ou menm ki se yon bòs, ou menm ki nan k ap travay, ki, m pa konnen, se kwafè w fè, Letènèl voye di w 2021 an, li pa ka rive mal sou ou. Paske sa k avèk ou a, li pli fò pase sa k avèk mechan an. Bondye w la gen kontwòl, tande. Alelouya. Bondye w la gen kontwòl. Bondye w la gen kontwòl. Bondye w la gen kontwòl. Ke gras li kouvri w, ke pwoteksyon l ranpli w, ke siveyans li sou ou, sou mezon w, sou pitit ou, sou travay ou, kèlkeswa kote ou ye a, Ke Bondye gen kontwòl. Se sijè sa, se slogan sa. 2021, ou pa ka rive sou mwen mal. Alelouya. Konbyen moun k ap deklare sa? Dans le nom de Jésus ankò, nou siyen dèyè l avèk le sang de Jésus, wi. 2021, ou pa ka rive sou mwen mal. Paske sa k avèk mwen an, li pli fò pase sa k avèk ou a. Kèlkeswa plan k te gen ta fèt dans le monde invisible, Kèlkeswa plan k te gen ta fèt dans le monde invisible pou 2021 ta rive mal sou ou, nou pran otorite avèk san Jezi k te koule a, nou brize l, li gaye l, yon diskisyon pete, yon divizyon pete, yon briganday pete nan kan ènmi an, dans le nom de Jésus. Ke la gerizon fèt sur lavi w, au nom de Jésus. Ke la trankilite fèt sou lavi w, au nom de Jésus. Ke ou gen respè au nom de Jésus. Ke Bondye kouvri w, ke Bondye kache w. 2021 an, li ou pap ka rive sou mwen mal. Ann repete sa non, bèl pawòl sa, slogan sa, se slogan sa m ba ou pou 2021 an. 2021, ou pa ka rive sou mwen mal. Mesye, 2021 an, li pa ka, gade, ou pap rive, li pap rive sou ou mal. Ey madam, 2021 an pap rive sou ou mal, paske sa k avèk ou a, li pli fò pase l. Ke gras Bondye kouvri w, ke lapè Bondye bay la demere pou toutan nan lavi w, nan mezon w, nan fwaye w. Ènmi an pa ka brize fwaye w, Nou deklare sa dans le nom de Jésus. Ènmi an pa ka brize fwaye w. 2021 ou pa ka rive mal sou fwaye m. 2021 pa ka rive mal sou fwaye w. 2021 pa ka rive sou ou jan w ye a. M pa konnen kisa w ap chèche, kisa w ap tann, men deklare sa, 2021 an, m deklare se ane reyisit ou. Tout sa w pa t gentan reyalize nan 2020 an, ke Letènèl an kontwòl, ke Letènèl travèse l ansanm avèk ou nan 2021 an, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Slogan, pa bliye l, 2021, ou p ap rive sou mwen mal. Dans le nom de Jésus. Pase yon bòn ane 2021. Dans le nom de Jésus. N ap gen pou nou retounen pou yon lòt videyo. Ke Bondye kouvri w, share videyo sa, pataje li. E lèse comment ou pou n kapab ankouraje plis. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kache w ak tout mari w, ak tout madanm ou, ak tout pitit ou, ak tout manman w, ak tout papa w, ak tout fanmi w. O non de Jezi.